Manzè konesè pitit, m gon bagay pou m mande w wi. Pale non, m ap koute w. Poukisa chak fwa gen fèt nasyonal nan peyi a, lè pou ta gen parad, ta gen dekorasyon, defile, se lè sa a gen pil pwoblèm nan peyi a, pil zen pete, kawotchou ap boule, kidnaping, fin mandanraje, moun pa ka pran lari a. Epi lè fèt Jezi menm, lè se fèt legliz, tout bagay an pè. M pa ka konprann bagay sa a non. Ou ka ede m konprann li, manzè konesè. Se fasil, kot sa w pa ka konprann la a? Se twa bagay li ye. Swa Jezi antre an konpetisyon avèk lepèp pou wè kiyès k ap gen pi bèl fèt, oubyen legliz antre an konpetisyon avèk Leta pou wè kiyès ki gen plis pouvwa, oubyen tou Labib antre nan konpetisyon avèk konstitisyon ayisyen an pou yo ka konfonn pèp la ant lwa e dwa. Epi se la a tou yo bwè nou, pa gen lòt, se sa sèlman li ye.